Bonjou, kòman nou ye mesye dam mwen yo? Nou konnen m toujou pote ti konsèy pou nou, pa vre? Men jodi a m vin pale avèk plis nou menm mesye yo ki pa ka satisfè madanm nou, pafwa nou pran pòz nou fè kòlè, n ap kouri, n ap kite kay la, nou pa chèche solisyon pwoblèm nan. E gade m ap gade nou wi. E kite m di nou yon ti bagay an pasan, pafwa m konnen videyo sa anpil moun pral di oh non l ap pale de fi a gason, bagay, enben e se sa, se ti detay sa yo. Se ti fòmasyon sa yo, yo pa ba nou laplipa de legliz yo ki fè jounen jodi a gen anpil konfizyon nan fwaye yo, twòp divòs, sètase, sètase. Chèche rezoud sak pwoblèm nan a de avèk madanm ou Avan tout bagay, pa kouri. Lè w ale nan yon lòt fi, se yn menm pwoblèm nan w pral vin rankontre wi. E poutan w te ka chache solisyon avèk madanm ou menm. Hein, paske lè nou marye nou de a vin yon sèl. Hein, si w pa ka bay madanm ou sèvis, hein, se pa kouri pou kouri. Se solisyon an, mete tèt nou ansanm pou nou konn koz la. Hein, e ou menm ki kretyen tou, pa bliye fanm de nwi ak mari de nwi. Anh vle fini avèk nou fò pran jèn pou sa humm hein nou nan legliz nap preche se vre nap fè moun vole se vre enhen men madanm nan kòman w jerel w annik monte sou madanm nan la voup voup w ale hein ou wè paradi a epi ou menm ou kitel nan dezè sèk la ou pa menm mouyel menm hein monchè kitem di w yon ti bagay sa plis ke yon peche wi. Menm lè w wè fi a li menm li pa di w anyen huh huh li pa di w anyen men se li k konnen sa kap men bagay ki pou fè fi a manje nou wi mesye yo lè nou fè sa bon ou wè si w fatige ou paka bay sèvis pito w pa manyen fi a ditou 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 epi sa nou pa konnen Pou fè fi a wè paradi, se pa penetrasyon an humm. Paske w gen dwa fè l wè paradi 2 fwa anvan menm, anvan menm humm, ou gen dwa fè l wè paradi a 2 fwa anvan menm ou ba l penetrasyon an wi mesye. Mesye, ban m di nou yon ti bagay, si n bezwen konsèy m ka ba nou, ale nan Messenger sou Facebook, tape Suzette Jo Martino se menm non an m genyen, m kapab ede nou nan fason sa, kit li fi kit li gason. Paske gen de bagay m vle di nou, e ti videyo sa twò piti. Dakò? Ti videyo sa twò piti. Paske ou konn gen yon fi, ou konn gen yon fi, ou ba l machin, ou ba l kay, ou ba l tout bagay epi l di nèg sa pa vo anyen wi. Nèg sa pa itil li anyen, poutèt kisa? Paske ou pa ka ba l bon sèvis. Ou pa ka ba l sèvis, pafwa nou pito kouri, n ap kouri al chèche lòt, w ap tonbe nan menm pwoblèm nan ankò. W ap pase fi jiskaske w pa konnen, paske ou pa chèche solisyon a pwoblèm nan. Pafwa se sa k konn rive nou, tan pou nou chèche solisyon a pwoblèm nan, n ap kouri kote nou prale. Plis pwoblèm n ap chèche met nan kò nou. Humm. Kidonk mesye yo, Mesye, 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 lè n ap manyen medam yo, se tankou ti ze fele pou nou manyen yo. Pa kouri parèt sou fi a bloup konsa, karese fi a. Fanm renmen pou karese yo dèyè zòrèy yo, nan kou yo, souse kou yo, souse zòrèy yo, ba yo terapi nan tout zòrèy yo, nan sen yo, nan tout pati nan kò yo. Humm. Dayè premye bagay ou bezwen fè zatiyèt madanm ou pou kapab konnen ki pwen sansib li, ki kote l ka vole, ki kote ou ka fè l vole. Hein? Epi bon ti manje ap tonbe, bon ti trètman ap bay. Pafwa se paske nou pa bay moun nan, nou pa fè moun nan wè paradi ki fè li toujou an chimerik nan kay la. Ou pa konn kòman pou trete fi a lè l sou kabann, se pa voup voup epi ou ale non, epi ou kite l li menm nan pèn pa l la wi. Ou pa satisfè l. Ou menm ou satisfè tèt ou, nou egoyis twòp, eskize m wi si m di nou egoyis. Paske bagay sa fè twòp kriz nan fwaye. Hein, pouki w pa konprann madanm ou? Hein, lè w al sou kabann nan, si w satisfè tèt ou, satisfè l tou. Ou kite l nan dezè a poukont li? Non, sa pa fèt. Satisfè madanm nou byen. M pa ka fè videyo a long, se sa k fè m di nou, si nou bezwen m, kominike avè m, kominike avè m. E nou gen anpil moun deja, nou gen anpil moun deja n ap trete avèk yo e yo pote bon rezilta. Dakò? Rete avèk lapè Bondye bay la. Pafwa sa n ap viv jounèlman nou inyore yo. Men se ti bagay ki trè trè enpòtan nan yon fwaye. Sispann fè madanm ou kriye an kachèt, menm lè w pa wè lè l kriye a, l kriye tande. Paske w ap fè l soufri, se yon masif w ap fè l monte la anndan kay la. Hein? E sa sa fè tout moun an chimerit, tout moun ap, nou gen de lè nou pase raj la sou timoun yo, e pa sou timoun yo pou n al pase raj la, chèche solisyon a pwoblèm.